Pa gen paradi nan pyès peyi. Nenpòt peyi sou latè an, m poko janm tande gon peyi sou latè yo di gon paradi ladan l, depi moun rive ladan l, tout moun rich, tout bagay ale byen pou yo. Non. Nan nenpòt peyi ke ou rive a, kit li te an Ayiti, li te Kanada, li te Brezil, whatever peyi li rive a, se travay ou travay pou ka ganye sa w gen, sa w gen pou ganye. Se fikse objektif ou, se konn poukisa w kite peyi w, ou vin, sa w vin chèche tou, ou wè sa m vle di lan. E pa met nan tèt ou depi w vini ke ou panse tout bagay yo pral woz pou ou, ou wè sa m vle di lan. E reyalite Brezil la se prèske, m kapab di, e kòman m te ka di, m pa ka di konparativman avèk Ayiti, men se prèske menm jan yon nèg ou te di kèt ou an Ayiti w ap chèche yon travay, Ou wè sa m vle di lan? Ou poko, ou pa ka jwenn li. Met nan tèt ou, ou ka vin isit, w ap chèche yon travay, ou pa ka jwenn li tou. Ou wè sa m vle di lan? Ou poko ka jwenn li tou. Ou konprann? Men sof ke se jis prepare w, manye, manye brenn ou, konnen ke kote w ap vini an, se pa kòmsi tout bagay pral woz. Epi pou asime avèk tout sa k gen pou vini, epi pou afwonte vi an. Ou konprann? Ok. Ok, ok. Men Harry, pandan w Brezil.